toujou avè m. Epi n ap fè lòt bagay serye avan. Sa gen yon peyi, men. Mwen te sonje m serye. Ou fè m timid. Pa fè sa. E sa fè m oblije ba w sipriz lan paske m tèlman konsa, m santi m toumante, m di fò mwen. An pasan, ou pa t sipoze ban m sipriz non, ou te sipoze avèti m avan wi. Ah, chouchou. Ou fè m sezi, m pa t la, apèn m rantre, menm rad m pa gentan retire sou mwen. Ou vrèman bèl menn. Kòm toujou. E m renmen sa k sou ou an, kòm se estil mwen ye a, ou pa wè sa? Mèsi. Mèsi. Oh, sa k pase la? Anndan kay mwen tounen yon otèl kounya? Men gadyen mwen. Sa k pase la, Abigaël? Gad yon aksyon pou mwen. Pa gen anyen non sista. Pa gen anyen? Anben ou pran m pou yon tann tou? Kòman pa gen anyen an? Nou bouch nan bouch ou pa gen anyen? Oh! Sa k gen la menm? Ou ta di m se anndan kay mwen se yon motèl li ye? Oh! M pa t panse sa pou ou non, Top NG. Eskize m Nana. Ah. Lò se m non. Non. M twonpe. Jis se pa anyen grav. M twonpe. Antouka, li deja ta la. Ou konnen mennaj mwen, so. Ah, mennaj ou? Ah, padon, eskize m, m pa t konnen. Ah, ou gentan nèg sa la? Oh. Abigail, wi, m ap pale avè w, ou met tèt ou atè a. E lè w t ap bo avè l, ou pa t gade l nan zye? Kounye a m ap pale avè w, ou met tèt ou atè. Men sista w pa byen fache, ou pa byen pale anpil but kòm ou di m lè Agatha rive, m ba ou rete. Mèsi bokou. Dakò chouchou. Ok. Men kanmenm sista. Dakò. Orevwa. Orevwa sista. Bye bye. Ou menm tifi sa kòman w fè sanwont konsa ou pa janm tande yon moun pale avèw ann ale anndan m pral pale avèw anndan. Oh, sa mesye sa gen la? Oh, lo siento. E wè w pa wè? Perdón. Oh, sister, wi, wi. Eskize m. E w k manke frape m manke tonbe an. Ah, e pa fòt mwen, bagay m ap chèche nan valiz la, m pa gad devan non. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? Waw. Eskize m ankò wi. E pa fòt mwen. Eskize m. Oh, ou pase wè lakay ou? Oubyen w te nan lari tousa? Wi, m nan lari, m ap antre lakay mwen. Ok. Sa k rele menm? Mwen la, ou anfòm? Ah. E sista w, kòman sista w ye? E Abigail anfòm. L anfòm? E bon m tou jwenn okazyon sa pou m tou prezante eskiz mwen anvè ou menm. An pasan lè m te lakay ou an, byen ta, ou konprann? E m te wè jan w te fache, ou konprann? So, e pa fòt mwen. Paske ou konnen, lè yon moun ap jere lanmou, nenpòt lè ka pase w lakay li, tousa. Ou konprann? Se youn de rezon k fè ou te jwenn mwen lakay ou an, tousa, m te wè w te fache. M prezante eskiz mwen. M pa t fache pou lè a, sè ke lè m parèt anndan, kidonk, fò w respekte moun k anndan an, k ap viv anndan an. M jwenn n ap bo, n ap fè sesi, n ap fè sela, non, sa pa posib. Non sista, sa w panse e pa sa l ye. Sa k pa sa? Ou konnen, e de jèn nou ye, li renmen m, mwen renmen l tou, ou konprann? Ah bon? Li renmen w, ou renmen l tou? Wi, se sa. Pito se te vre. Ou pa kwè nan lanmou? Ah, m pa kwè nan lanmou. Sa vle di pa gen lanmou? Pa gen lanmou. Pa gen lanmou. Sitou pou jèn gason Chili. Bon, pou mwen di w, gen anpil jèn gason Chili, but yo ka ap flanbe moun. Mwen menm m pa vin chèche flanbe sista w. So, si w ta vle, m ka menm vin viv ansanm avèk nou nan kay la. Ah bon? Ebyen, sa w t ap chèche, w bezwen al viv nan kay la avèk mwen? Non, m gen kay, m gen kay. Sa k pou tou si w pa gen madanm? Non, m pa gen madanm. Ou pa gen madanm? Non, se vre. Sa k pou di w? Kidonk ou ka bezwen plimen nan men sè m nan. Epi. M ap viv pou kont mwen. W ap ba l pawòl, w ap viv pou kont ou. Sista, m ap viv pou kont mwen. Nenpòt lè w vle, m ka envite w lakay mwen. Le pli souvan konsa, tout jèn gason ap viv pou kont yo. An pasan, sista, ou vrèman nice, man. Fanmi an, tout fanmi an bèl wi, men gade je l anfòm. Ou vrèman bèl, sista. Bon, m p ap kenbe w sou wout ou, kòm m wè ou genlè trè prese, eskize m ankò. M ap fè w kado yon bagay kanmenm, w a pote l pou sista oubyen. Oh oh. Ebyen si w pa wè l pa gen pwoblèm yon lòt fwa. Non, fò m jwenn li, li la. Bagay la genlè te lwen. Bagay la lwen sista. Ah m jwenn li sista. On gwo bagay wi. Mèsi bokou. Dakò. M swete ke ou alèz avè m kounya. Dakò. Paske m renmen sa w lan anpil anpil. E ou vrèman bèl tou. Ok? M felisite w. Mèsi. Enben sista. Dakò. On pwochèn fwa. Dakò, bye bye. Dakò. Sista sa anfòm wi li menm. Men non sista malè wi fout. Sista sa anfòm wi. Ap di l anyen. Lolo m ap lolo l. L ap madanm mwen kanmenm. Li mèt poze l. Bagay yo myèl nan men mwen menn, m pa sa pou m fè non menn, m pa, m moute anwo m pa bon, m desann anba, kyèt m pa sa pou m fè non menn, m rèd anpil wi menn, oh merd, m pa sa pou m fè non menn. Fanm nan ale kite m vre men se Sara, koneksyon fanm sa Sara menn, anraje manman, pa gen lanmou vre Sara, oh baby, m chonje w manman, oh. Junior! M pa sa pou m fè non menn. M pa sa pou m fè non. El fuerte! Oh shit! Qué vaina es? ¿Qué pasó, loco? Soy yo, papi, ¿qué pasó? Soy yo, to Benji. Oh shit! Oh, kyèt min, pa si de ou non min. Kyèt min, chita non min. Yo! Mwen konnen gen, min, wè, min, e kriye m t ap kriye la, patnè, tèlman m ap pale, min, madanm mwen kite m, min, yo, min, pa, ah, pa m sa pou min, pa fè sa, monchè. Yo! Fuerte. Yeah, man. Ou genlè fou, man. Ah, monchè. Monchè, m gen pwoblèm pa m, man. Gad jan w ap mete nan lavi m, man, w ap ri, man. Sa k pase? Ki pwoblèm ou genyen? Pale a patnè w, pale a patnè w, pale a patnè w. Sa rale, man. Sa rale? Fanm vi m nan, man. M pa wè manzè non, m al lakay la, man. M pa jwenn malèt manzè, man. M pa jwenn anyen non, man. Yo, m ap pale avè w wi menn. Yeah man, kote w te ye ankò, ou di m Sara ale? Ah monchè, bon m di w manzè ale, manzè debleye sou mwen frè, m pa sa m fè non menn. Ou fè m sezi wi menn. Sara wi menn. Men tanpri Jimmy m pa konn sa m fè non. E pa Sara madanm ou menn. Ou tande monchè, w ap. Yo ban m bon ide menn, ban m bon ide. Patnè mwen m pa ka ba w bon ide. Ou wè menm aktyèlman la bwòdè. Ou wè mwen menm frè. Ou wè zòn nan, vil lan, lavi. M gon madanm nan kay, m gon ti mennaj, m gon lòt ti mennaj ankò. Youn pa konnen. Tout se sè m yo ye. Ok? Tout sa k kwaze avè m, tout se sè m yo ye bwòdè. Sa vle di la, fanm nan ale, se ranplase. Gon bagay m tande Ayisyen yo konn di, Qui va à la chasse perd sa place. Sa vle di, pou yo lib bwòdè. Ok? Ou pa t gentan gen pitit avèk fanm nan, Chache yon lòt fanm menn. Ki bagay wap panse la ou preske fou wi menn. Gad sa misye ap di mesye menn. Kyèt menn. Yo. M M pa sa w di a, kyèt men, bò kote pa w, ou pa gen lanmou bò kote pa w non. M tris pou ou tou, m tris pou tèt mwen tou men. Ou sipoze renmen fanm nan. Wè sa a k ale an men. M tris pou li tou wi. Ok frè, m tris tou wi. An, ou pa konnen. Ah vrè ditou men, nou pa gen lanmou nan kò men, m pa gen lanmou men. Mwen m gen lanmou nan kè m patnè. M renmen manzè men, manzè e vi m li ye. M gon bèl ti pitit la. Li devan an la, sou yon bèl plas la. M gen randevou avè l, ok. M pral fè w fè konesans avè l. Epi w ap wè gen bagay piti. Epi, depi tann dat nou patnè men, ou pa t janm te konn mete m nan estad kòmsi pou m te ka al tcheke lòt fanm ansanm avè w menm. Non monchè, m pa ka ba w konsèy pou m menm jan avè m. Bagay mwen, ou konnen menm, e Top NG Universal. Ou ta Universal lan? Universal. Sa vle di ke la m fonksyone a sa, a sa, a sa. Ou menm se te mesye marye w te ye. M te kite w nan wòl mesye marye w. Aktyèlman la m pral prezante w yon bèl ti piti. E pa pou ou non. Madanm mwen wi, ok. Madanm. Misye fè m ri wi. Madanm mwen brother. Ou funny anpil wi men. M pral prezante w li talè la men. Epi w ap wè. Epi w ap tou mete w menm jan ansanm avè m frè. M ap tou mete m menm jan. Menm jan. M ap enskri w nan game nan. W ap fè m blòdè men. M pral fè w blòdè. Ah ok frè, pa gen pwoblèm men. M ta renmen sa wi. Ou pa ta renmen nan team kale kò? Ou wè sa? Team kale kò, ou wè li? Team kale kò. Oh shit. Ebyen patnè pa m. M pral mete w nan team kale kò frè. Ou pral fè m blòdè la men. Wè depi w nan team kale kò, pa gen kote w pa kale kò. Dèyè moun! Gad gwosè bout ponyèt ou menn, ou byen frèlte menn. Monchè, se pa fòt mwen non. Medam yo ap vide sou ou. M pral fè w bliye fanm sa k ap fè tèt ou pati an. Team kale kò. Ou pral fè m blòdè la wi. Ou deja blòdè. Ou deja blòdè. Men ou konnen men, m ta renmen blòdè vre wi men. Nan team kale kò ou pral ye. M ap mete w nan team nan men. E mwen k di w sa brother. Ebyen, m ap chanje kounya, pa gen lanmou. Epi dan. Kyèt men. E bay tout bon di a. Team kale kò. M pral fè w vre konnen se yon bèl ti pitit la, epi w ap tou pran feeling, epi w ap tou lage w. Yow! Retire strès nan lavi w tande men. Ann tou debleye. M pral montre w ti pitit la men. Ann tou debleye yon fwa men. Mesye m pral blòdè mesye. Oh shit! Oh yeah m tou ret santi bagay pastè a sou mwen. On fwa. Ay bay blòdè men. Hey! Moute bekàn. Ou pa wè jan m sal? Ay, bagay serye. Junior, men bebe a m t ap pale w la. Zanmi m misye ye. Non pa m se Junior. Nou toujou rele Fuente. Ok. Ok Junior, m kontan rekonèt ou. Se vre? Ou konnen m di w wi. Yo, ou gen bagay, ou gen moun mòdòp nan men w wi menn. Se w ap moute wo. Chouchou, ou konnen m bouke. Ann al chita, ann al chita. Ban m demann machin nan pou ou. Machin mòdòp wi la. Machin tèt chaje. Yo, m ka di w bagay, eskize m non, m fèk rekonèt mennaj ou, m pa konnen. Misye pa bon anpil wi. Sa, fi pou m marye, rèv mwen. E desten k ban mwen l frè. E pou ki te di m sa menm? Pou ki te sa menm paske. Chita non frè menm. Ah, mèt chita? Mèt chita monchè. Non bon paske mwen gou moun nan, moun nan. Non pale, yo, gen bon bagay nan nou wi. E sa m di w menm, ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm, tout pwoblèm pral fini. Pawòl gason. Epi chouchou, dat ou mete m ap kouri bisiklèt nan la ou pa janm vini, kote w te ye? Avèk zanmi sa m te ye sou plas la epi nou t ap pale tou lè bagay, ou konprann? Sa fè m kite w ap moute bekàn nan konsa. Ok. Ou si? Anpil. Ou konnen m pa ka ba w manti. Epi ou wè m, e bekàn nan k ap mennen m, se pa mwen k ap mennen bekàn nan, ou wè jan m sal? Si m te la, m t ap kimen tèt la pou ou. Yo, mennaj ou jalouz. Sal. Jalouz anpil wi frè. Anben pa gen lanmou menn. Kòman? Si w poze misye kesyon sa yo, depi tann dat ou la, se ke pa gen lanmou. Men misye di konsa si misye kè l pa. Konnen fò ou fè ti jalouzi. Ou konn bagay yo. Se pa vre. Se frè, yo. Wè bebe sa? M ap bay vi m pou li. Li mòdòk, li mòdòk. E Jezi li ye wi mon frè. Li te vin mouri sou lakwa pou mwen wi. M wè vizaj li nan vizaj ou. E vizaj li k ap gad lè a. M bouke. Ou bouke? Enben, sa w fè? Matmwazèl mwen, eskize m wi, pa di m frekan non. Eskize m wi, premye fwa m di prezante m, gade. M ap di w, ou pa gon bèl ti zanmi menm jan sa. Ou bezwen m? Pou kont mwen, gade m ap fè pale kite. Kòman sa? Ebyen ou te fè l yon bagay, kòman l fè la? Kisa prim nan men? Misye fòkè anpil. Bagay sa, m pa di w m ap pale avè w, e bagay gason a gason, sa w ap di madanm mwen la frè. Yo, wè madanm mwen? M pa pèmèt pèsòn gason an gason pale avè l menm. Whatever patnè, frè, tonton. Non. Madanm mwen, zanmi m, pa zanmi m. You know? E konsa m sèvi. E vre? Cheri pase la. Non, e konsa m sèvi cheri a. Paske ou menm ou son boul lò, dyaman, on zo ye pou mwen. M pa negosye. Pa gen lanmou vre mesye. Pa gen lanmou. Nèg la mennen w kote vin fè w konesans, w ap pale avèk mennaj li, li boulòf sou ou, li ba w kounye a li chanje fi a ba w. Mesye pa gen lanmou vre. Men cheri ou pi bèl konsa wi menn. Oh blòdè, sa w fè m la menn? E konsa n te pale non menn. Ah monchè, ah yo menn. Ou pa bezwen fache Junior. Ah pa gen lanmou menn. Frè, ban m di w yon bagay. Ah wè m boulòf sou ou, m boulòf sou ou. Gade, fò n pale. Yo, yo, m te panse w te blòdè m wi. Ban m fè kò. Gade, ban m di w yon bagay, vin pale w, vin pale w. Vini monchè. Sa k pase cheri? Misye gen pwoblèm. M di misye. Yo! Yo! N ap ale. N ap ale, ki pa m pale avè w. Nan telefòn. Hello, sa k pase cheri? Poukisa l ale konsa? Ban m esplike w chouchou. Misye ale paske misye t ap esplike m yon pwoblèm li genyen. Ou konprann? Epi, o nivo de ni madanm ni. Epi mwen, m te di l konsa ke m ap ede l. So, epi, ou konnen ou t ansanm avè mwen sou plas la, m just di misye, m pral fè fè konesans avèk madanm mwen. Epi, lè m wè misye vini, epi l kòmanse ap mande w si w pa gen yon zanmi w. Se de konvèsasyon sa yo, m pa asepte zanmi m fè pa madanm mwen. Paske m se yon nèg gade depi madanm mwen, m pa gen zanmi, m pa gen frè, m pa gen papa. Ou konprann? Sa vle di ke se rezon sa. Poutèt sa? Ya. Paske ou konnen sa w ye mwen deja. Ou se prezan, ou se fiti, se alfa e lomega. Pou mwen, ou se moun ki kreye syèl la ak tè a. De zye nan tèt mwen, cheri. Ah bebe, ou konn sa cheri. Oh! Frèlte! Sa ye frè? Oh, oh, gade yon kaka mesye! Mezanmi! La m ta kwaze w bò. Monchè. Sa ye frè? Trankil, blòd. Trankil. Monchè, se sou plas la pou m ta kwaze w frè. On ti flannen m vin fè sou plas la la, ou konprann. M pa, ou konnen m pa nan kapital la. Epi m antre anndan plas la, m ap vire bò. A bèl bagay nèt wi men. Yo, e gangstè wi, wi. Ah monchè, a pa kesyon de gangstè men. S on stil li ye. Fò w gen lajan pou fè l wi tchou. Ah, e sa fè m wè w konsa men. Chèn nan tèt, jeni nan tèt men. Epi Yo, ban m nouvèl madanm ou non frè. Ki madanm sa frè? Sara ap di. Ah mesye, ah wè. Sa k pase? Ou pa wè vizaj mwen menn, ou pa wè jan m ye menn, ou pa wè menn. Yo men, m pa pale de madanm menn. Kòman? Ou konnen w marye, mesye marye. E mesye Junior wi tchou. Sa frè. Yo, madanm mwen kite m wi menn. Kite w? Ah monchè, madanm mwen debleye sou mwen frè. Ah, jan m wè w ta poste sou Facebook, fè kaka, fè tchanni, fanm nan kite w. Yo, m wè w pale byen fò konsa, fè m pale ansanm avè w la menn, m pa renmen sou mwen la menn, si wè tèt mwen piti. Pwoblèm tèlman nan tèt mwen la patnè, mwen mache nan la patnè, m pa konn kote m prale. Pwoblèm nan kisa la San? Bon madanm mwen kite m menn, m al lakay mwen m pa jwenn madanm mwen non menn. M pa konprann sa w ap di la. Bon madanm mwen debleye sou mwen frè, malèt madanm mwen pa lakay la, m pa konn sa pou m fè depi avansè pisi m pa fout tape yo. Sa vle di manzè fè zèl. Manzè lage li frè. Depi w renmen bèl fanm e sa k pou rive w wi tchou. Kisa? Depi w renmen bèl fanm e sa k pou rive w. M konnen m ap vin, m poko janm pran fanm lòt nan zòt. Ou serye? Ok, ok, ann kite sa, ann kite sa. Manzè kite w e blòdè w ye, ou chache yon lòt fanm pou jere sa. Ranplase imedyatman. M pa blòdè frè. Ou pa blòdè ankò? Non, m pa blòdè. Ebyen, e sa w ap fè kounya? W a ki sik pou li? Bon, m ap. M ap lage m nan lari a, bon, tèt mwen pa nòmal, monchè. Enben, ok, ou konn sa w ap fè, tchou? Ya. W ap chache lòt ti piti pou ki fè w bliye manzè, ba w plezi. Epi tout bagay fini. Dayè se pa ou kite se li ki te vle. L ale kite w. An nou kite sa la bro. Ban m nouvèl Top NG, m pa wè misye. Ah monchè, ap pale de fòkè sa mwen, Top NG. An pasan cheri, sista m te fache anpil wi. Paske w konnen jan w te vini yon sipriz ou te ban mwen, m pa t konnen si w t ap vini. Bebe, m te vrèman dezole pou sa k pase a, e pa fòt mwen. M tèlman t ap pasyone de ou, m te oblije vin lakay ou san ke m pa t avize w sa. Ou konprann? E m te wont tou pou jan sè w lan te pale ansanm avè m nan. Mwen menm m wont tou. Men. Men non, m te vle ekskize m, m te di w ekskiz pou sa k te pase an. E mwen k pou di w eskiz cheri. Ban m nouvèl Top NG, tjo. Yo, pa pale m de valè fòkè sa. Ki Top NG sa w ap pale a menm? Pa konn sa misye fè m menm. Sa k pase? Misye. Tanmen, tanmen, tanmen. Ou di m pa pale w de fòkè sa. Kounya misye se fòkè, m te wè misye ki zanmi w nan Santiago. Monchè, pran misye big patnè m, misye pa gen lanmou frè. Misye vin lòt bò a kote m la patnè, misye jwenn m ap pase mizè patnè, m ap kriye patnè, men madanm mwen ban m pwoblèm, madanm mwen kite m bay. Misye di m konsa yo li pral fè m blòdè wi, donk mwen di misye w ap fè m blòdè, m ta renmen blòdè wi men. Misye di m ok, tèlman m pral fè w blòdè men m pral prezante w yon bèl ti fanm. Epi lè m al lòt bò a ansanm ak misye, misye prezante m yon fanm patnè, fanm nan bòdòp wi, yo, yo, m tèlman gentan pran gat sou mwen la patnè, m ta pral pran fanm nan nan men misye. Ki fanm li ye? Oh, yon ti fanm, bèl ti fanm li prezante, ti fanm nan rele Abigaël. Sèlman ou sot di m konsa ou pa janm pran bèl, ou pa janm pran fanm lèd. Non, mwen menm ou fou. Piga ou kite pandan fanm Sara kite w la ou wè yon zorat ou di yon bèl fanm non. Zorat, non se pa, ah monchè. Ah bon. Maestro, maestro, ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm. Maestro, pa fè sa non monchè. Bèl moun, bèl moun. Tèlman fanm nan bèl. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen, kòman misye ye la menm? Misye nan zòt malpwòpte a pa dèyè a li ye lòt bò a la. Kòman malpwòpte? Non monchè, pa gen sa. Gon jan pou ye malpwòpte. Mwen la e zanmi w yo ka. Ah li pa zanmi m ankò paske pa gen lanmou frè, sa fè m di malpwòpte a dèyè a. Tande, wè mwen menm, Top Fa e zanmi m. M pap janm di yon bagay konsa pou Top Fa. Menm si ta gen nenpòt pwoblèm. Sa nou menm avèk Top Fa? Ya. Men Top Engineer pa gen lanmou. Si w gen yon lafrenk la, jere pwoblèm nan tchou. Ban, ban, ban. Bon antouka frè m ap vire kote yon moun la frè m. E vire m ap vire sou plas la. Non, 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 tèlman misye fòkè, ou konn sa misye fè? Li fin prezante m fanm nan. Fanm nan chita bò kote m. Fanm nan pral di ke konnen e fanm li ye. Li nan mitan nou toulède. Ou konn sa misye fè? Tèlman misye fòkè, misye nik vini patnè, li leve fanm nan, li mete l bò kote l, epi mwen menm li vin chita bò kote l. Sa vle di ke mwen menm, m a pran bagay mwen kounye a m al foure l nan bouda l. Nan gyèt manman misye monchè. Konsa w te bleye sou mwen tchou? Ah, m te bleye sou ou frè, sa fòk mwen tou frè. Ebyen frè pa gen pwoblèm, n ap ale. Se te k ape fou pou fanm. De w bèl fanm sa k pou rive w. Ape fou pou mwen. Next time, m ap chanje sa ok cheri. Oubyen di w. Lè w ap vini fò w avèti m. M ap fè w konnen. M te konn kontre avèk sè w la avan yè la wi. Seyè? M kontre avè l nan lari an, m frape ansanm avè l, len pa t konn si se lòt. Epi l kòmanse pral pale, epi m prezante eskiz mwen. Epi lè l vin wè e mwen menm, m tou prezante l menm eskiz lan ankò poutèt m te vin lakay li an. Epi sè w la, jan w di li mechant lan, li pa trè mechant vre. Paske lè m pale avè l, li konprann mwen, epi m prezante eskiz mwen, epi l di dakò. Se pa mechant non, ou konnen. L ap pwoteje w. Petèt. Menm jan avè m, jan m ap pwoteje w lan. Wè m sansib. Antouka, m te vin vle prezante w eskiz mwen paske jan sa te pase an, sa te fè m yon ti jan wont. M pa t renmen sa. M gon sipriz pou ou chouchou. Se pa jodi a. M ap ba ou l nan semèn k ap vini an. Bèl sipriz. E vre? Se. Ebyen ok. M ap tann li. Mèsi davans. Chouchou.